se yon, ou konsidere kòm yon dlo trete? Yon dlo trete li ye. Èske se sistèm sa mwen ki pwodui dlo sa? Wi. E, bon, sitwayen ou ansanm avèk nou, ou se youn nan nèg nou remake k ap travay latè, piske nou wè w sou perimèt la, manchèt ou nan men w, nou gentan santi ou se yon moun ki soti nan jaden. Di nou non. E, sa vle di ou. Mwen travay m fè a, se travay lakilti latè m fè. Sa vle di ou se yon nèg ki tèlman adikte a kesyon travay latè, ou sanse prèske monte kay ou nan jaden. Monchè, ka m poko gen kay nan jaden, men nan jaden m dòmi atè konsa plat. Lè w pale de. Gen moun yo panse se plant ou ap siveye konsa. M pa gen kay. M pa gen kay nan bouk. Ou pa gen kay nan jaden. M pa gen kay nan jaden. Ou kouche atè plat. M kouche atè plat. Chak swè, depi fè 6 è alè konsa, m deja santi yon gwo dife sèl pou m ay bwè. Lè lapli, m pa ka kouche, m pa ka kanpe. Kouche atè plat sa, poukisa? Poukisa ou fè l? Bon, m pa gen kabann, m pa gen kay. Men ou oblije al kouche nan jaden, èske se pou siveye jaden an? Enben, jaden an li menm, li pa gen anyen ladan, m pa plante anyen ladan. Se kay m pa gen, m pa ka parèt nan kwen kay a moun m dòmi, m pa ka parèt nan akote a kay entèl la m kouche. Ou al kouche nan jaden. Se kisa w plante menm? M dòmi nan jaden an, kounya la m te konn travay, m te konn plante diri lontan, lontan. Men kounya m vin pa plante diri ankò, apre sa kounya e se bèy m te konn plante. Se bannann, mayi, pwa, kounya m pa plante anyen nan jaden ankò. E kisa k pase? Jaden an kounya la. Èske se pwoblèm mwayen ki fè ou pa plante? Ebyen pwoblèm mwayen. Kounya la m te ka bezwen yon plan gonbo. Ak kisa m pral achte, m pa gen lajan, m pa gen goud. Ou bezwen plan gonbo. Konbyen gonbo ou ta renmen plante? Koute monchè, m pa plante anpil nèg la, m te ka plante yon gode, pase li pa anpil. Se yon ti kou nou ka bay m gen la. Konbyen gode a kapab koute w konsa? Konbyen gode a ka vann konsa? Gode a? M pa konnen pou kounye a si li ka monte. Li ka vann yon 40, 60 yo. 40, 60 dola? Wi, dola, paske m pa konnen konbyen ka ye nan mache. M pa ka. Sa vle di si m fè w jwenn yon 2 ou 3 gode, w ap plante l? Anpil. Si m gen kote pou m plante. Ebyen ok. Mwen menm m pwomèt ou ke m ap pote 3 gode gonbo pou w plante. Sa ap enpòtan wi nèg. E nan ki zòn ou fè jaden sa? Mwen nan zòn m fè jaden sa la, e lè w rive, ti rive pi ba. Ti rive pi ba, ou pa twò rive anba nèt non. Lè w rive pi ba, w ap wè gwo pye banbou devan pi ba la, e la m poze. Lòt bò dlo. La w poze? Wi. Ou di m ou gen tè? Wi. La se sèlman pwoblèm plant ou gen. Wi, pwoblèm plant m gen. Apre sa, ki pi gwo difikilte nou rankontre pou n fè jaden nan zòn sa? Pi gwo difikilte, ebyen, se pwoblèm an, se kannal, e kannal, pou nou ta gen kannal, e kannal, epi nou gen pwoblèm dlo a, lè li vini ki ban nou pwoblèm ki kraze do a, ki matilize fwi nou genyen, epi matilize fwi nou genyen, fè moun dekouraje kounye a pa ka plante anyen. Men n ap gade yon kanal akote w la, nou wè gen dlo k ap pote nan kanal la. Kote dlo sa yo ale? Kanal sa w ap gade, w ap gade kanal la tou dwat ale, ke l soti anba Bannik anba! Kanal sa pase bò nan Dyedone, li pase bò nan Dyedone, mwen, m ba kanal la do konsa, kanal m ta bezwen se yon kanal ki pou ta soti anndan la, ki pou ta frenchi ale. Ah, ok. La ou ta vle gen yon lòt kanal, apa de kanal sa. Yon kanal segondè. Si ta vle gen yon kanal segondè ki yon kanal, li ta pèse yon kanal pou al pote dlo dirèkteman nan jaden kote w la. Yeah. E kanal sa y ap fè la, gen nivo jaden yo mezi deja. Kanal sa? Ah, ok. Kounye a la, e si w plante gonbo a la, èske gonbo a li menm li pa pral pèdi? Ebyen, gonbo a li menm la kounye a la, se pandan lapli ta bèy la, li te mèt te rive, li fin donnen, li gen dwa pèdi. Ou konprann? Li gen dwa pèdi, pase dlo a se e dlo a pase, lè li vini e dlo a pase. Mwen m sezi wi, mwen kouche m kouche anndan dlo a poko janm vini. Mwen m rete la mèt. Konprann? Men nou wè gon bagay w ap mare la, kisa l ye? Sa tabak m fimen, m fimen sigarèt tabak. Lè w fimen, poukisa w fimen? Monchè, m fimen pou anpil bagay ki enposib, anpil bagay ki pa janm bon pou mwen. Se lè w tande yon nèg la, wè m leve nan granm maten, m travay nan dlo frèt. Ah, ok. Se bagay m pa renmen ki ban m kè a tounen. Epi deranje m tou. Bon, se depi m fimen. Sa fè w itilize. Pa bon. Sa fè m itilize tabak fimen. Ni tabak espanyola a, tout nèt, sigarèt m fimen. Lè w pale de tabak espanyola, ki sòt de tabak li ye? Ebyen, tabak espanyola se yon tabak nwa. Ki tankou se yon bagay la bay pou, kòman w di sa menm? Men gen lontan nou pa wè tabak sa kote yo plante l ann Ayiti. Èske gen plantasyon ki fèt nan sou perimèt la isi a? Non, monchè, pa gen bagay sa. Men kisa k pèmèt pa genyen l? M konnen te konn genyen l lontan. Yo achte l, yo vin vann li. Se nan vòl yo vin vann li. Pa gen moun ki plante tabak nan zòn sa? Pa kot pou bò zòn anwo. E kòman nou travay menm nan zòn nan? Gen moun m konn wè ki travay dimwatye, e gen moun tou, Wi, gen moun tè a pa pou li. Lè pou yo travay, se konbit yo fè. Ebyen, konbit pou moun fè menm. Tankou la, nèg la gen dwa li rale pi chacha la, li sèl li pa ka rale vre. Se moun pi gen a ki pi rale. Sa vle di lè konsa ou al sipòte moun yo, aprè yo vin sipòte w tou. E ou pa gen telefòn? Non. E kòman n ap fè jwenn ou pou ba w plan gonbo a? Depi nou rive pi ba n ap wè m la. Pi ba kote? Se pou kiyès pou nou mande? Mwen mande pou Pelikan. Ah, ou rele Pelikan? Mwen mande pou Pelikan Limore. Pelikan Limoren? Wi. Ebyen, ok. Mwen pwomèt ou ke m ap pote 3 gode san gonbo pou ou. Men fò w pa kite gonbo pèdi. Ebyen, ok. Ou pa gen yon dènye mo ou ta renmen di moun ki pral swiv ou? Se gen anpil moun ki pral gade w la. Ou pa gen anyen ou ta renmen di moun yo? Paske gen anpil dyaspora, fòk mwen di yo, k ap swiv nou. E se yo menm defwa ki toujou sipòte travay ke n ap fè. Se atravè yo menm nou toujou sipòte peyizan yo. Paske anpil e sa nou fè, se pa nou menm pèsonèlman ki fè, men se ansanm de fanatik nou genyen ki wè travay la. Sa ka rive ou menm ou ta renmen plante gonbo, men yo wè ou se yon moun k ap travay epi ou gen pwoblèm plan gonbo a, yo menm yo fè yon jan yo fè w jwenn plan gonbo a. Ou pa gen yon mo w ap voye pou moun sa yo? W ap pouse yon kout lafimen pou yo? Ebyen, nou remèsye w, frè m. Anpil, mèsi.